Mwen di tout moun mèsi, yon gran, gran, gran e gwo mèsi ki gentan anba live lan. Ki mesaj ke mwen te genyen pou m te pataje avèk nou, Drama Girls, Priz Tabak, Foulay, m ta swete ke nou pran ti pati mesaj sa ke m pral fè pase a pou nou pwomote l pou mwen tout jodi an, tout demen si Dye ve. Demen si Dye ve, gen yon sware ke mwen ap ladan ni, ke mwen ap host sware an, kote ke nou pral fè kòlèt nan bon kreyòl la, nou pral kolekte fund pou fanm ki gen kansè nan tete, pou fanm ki gen pwoblèm nan tete, pou fanm ki fè kansè an jeneral. Genyen yon òganizasyon, yon gwoup moun an Ayiti ki se yon òganizasyon kote ke se yo menm k ap pote kole, k ap mete men ansanm pou ke yo kapab achte remèd, achte medikaman, fè kimoterapi pou moun ki gen kansè, pou medam ki gen kansè yo an Ayiti. E nou gen ka sa yo anpil, nou gen anpil fanm ki ap mouri, nou gen anpil jèn timoun ki ap mouri nan maladi kansè. Lè ke yo te pote inisyativ sa devan m, lè Erwin Papillon te pote inisyativ sa devan m, mwen te touche pa travay ke gwoup, ke ekip sa ap fè an Ayiti, kote ke y ap sipòte fanm, jèn timoun, timoun 14, 12 an, 10 an, ke ki fè kansè. Mwen ta renmen demen si Dye ve pou nou tout fè wout nou, fanm an jeneral, gason tou, ou menm ki gon fanmi w ki gen kansè, ou menm ki gon zanmi w ki gen kansè. Demen si Dye ve se bon moman pou vin pote kole, paske nou menm Ozetazini nou gen asirans, men yo menm an Ayiti pa genyen asirans, yo pa genyen mwayen, yo pa genyen lajan, yo pa genyen fon, yo pa genyen anyen ki pou ede yo pou yo achte medikaman. Gen medikaman ki koute 14 mil dola, gen medikaman ki koute 13 mil dola. Menm si se yon dola ke ou kapab bay, y ap vini avèk zèl yo, kòb la p ap vin jwenn nou, kòb la pral jwenn enstitisyon sa, gwoup moun sa yo an Ayiti dwat, se pa nou menm k ap pran kòb la, l pa pral sou. Di rele m li koupe live lan. Li pa prale sou Zelle nou, li pa prale sou Cash App nou, li pral jwenn yo dirèkteman. Ok so map mande chak grenn fanatik Blondedy ki se fanm, ki se fanm vanyan ok, fanm ki kwè nan maladi lòt fanm, fanm ki kwè nan sante lòt fanm, fanm ki kwè nan mouvman youn ede lòt lan. Map mande nou demen si Dye ve nan Bawoli wap kapab rantre gratis, li pa peye pou rantre. Ok se gratis ke wap rantre ou ka vin manje wap vin bwè avèk nou ou ka bay donasyon sa ke ou vle ou ka bay yon dola ou ka bay 2 dola ou ka bay 3 dola ou ka bay 4 dola lap ede yon moun kanmenm Carel Pèd se youn nan manb kòmsi anbasadè pou moun sa yo ok Carel Pèd se anbasadè yo ok nap Nou also ap live pou moun ki pa la, ki pap la oubyen ki pap ka la yo. Ooh lip gloss lan fè bouch mwen ap stick nan bouch mwen, tann mwen, tann mwen. Lip gloss Rihanna wi kap fè bouch mwen sa, m pa ta janm panse sa. Pou moun ki pap kapab la yo nap live, pandan w nan live lan, w ap kapab bay yo donasyon. Se yon gwoup moun an Ayiti ki ap fè mouvman sa e nou menm, Erwin Papillon, mwen menm nou twouve ke se mwayen sa pou nou pote kole, pou nou mete lamen dan la pat pou nou ede fanm ki gen maladi kansè yo. So nou priye w an gras. Patisipe nan sware sa li gratis de 7 è pòt ap louvri nan Bawoli. Ou ka rele depi kounye a nan Bawoli pou fè rezèvasyon tab ou pou lè w rive pou pa gen pwoblèm tab ok pou lè w rive pou pa gen pwoblèm kote pou chita ok wap vini wap tande bèl mizik nap host sware a wap ka fè foto avèk nou map la D-perfect ap la ou pap peye yon goud pou vin wè nou pou vin fè foto avèk nou pou vin gade nou pou vin tande nou kap pale pou vin tande nou kap sansibilize mouvman sa e mouvman sa mwen vle fè pati de li paske mwen twouve ke se youn nan mouvman ki trè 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 pwodiktif son mouvman kote ke ki kapab ede yon lòt moun chanje lavi yon lòt moun. Ok e janm sot di nou li an Carel Pèd se yon anbasadè pou yo ok Carel Pèd se youn nan moun ki kolekte plis kòb pou yo ki ede yo mwen daprè sa ke m aprann genyen nan kliyan yo ki menm rele Carel Pèd papa tèlman ke Carel ede yo so mwen twouve ke Carel son gason. ke li ye, pou nou ta kite l nan mouvman sa pou kò l, pou nou ta kite l nan batay sa pou kò l. Demen, si Dye ve, nan Bawo li a 6 zè, m ap tann tout moun, tout fanm, gason, mennen timoun yo, paske mouvman sa yo, yo trè edikatif, mouvman sa yo vrèman touche, mouvman sa yo, yo vrèman sosyal, yo bon pou nanm ou, ok, lè w ede lòt moun ki nan bezwen, ki fè maladi. Ok, ki fè maladi, ki fè yon seri de bagay. So m ap tann nou tout demen si Dye ve, Bawo li gratis ti cheri. N ap mande tout moun mete yon bagay woz sou ou. Mete yon bagay woz ki pou reprezante kansè. Epi mwen menm m ap fè kado 50 lipstik. 50 lipstik m ap fè kado anndan an, ok. N ap fè kado lipstik yo, nòmalman se kado yo ye, men w ap bay yon donasyon pandan w pran lipstik lan. Ok, n ap ba w lipstik lan, men w ap bay yon donasyon. Mwen menm, m p ap touche pou li, w ap bay donasyon an a yo menm. Mwen menm, mwen fè kado 50 lipstik lan. Men ou menm k ap resevwa lipstik lan, Etline, m ap tann ou cheri, paske m konnen w ap renmen yon bagay konsa, ok? Men ou menm k ap resevwa lipstik lan, w ap peye, w ap sa w vle. Ou vle bay 1 dola, ou pran lipstik lan, ou vle bay 2 dola, ou vle bay 100 dola, ou vle bay 1000 dola, whatever sa w vle bay lan, ou bay li pou pran lipstik lan. Men m ap gen 50 lipstik mwen menm, m ap fè kado gratis a 50 moun k ap fè donasyon. Ok? E ou menm ki ap live, ki nan lòt peyi, ki p ap ka la nan Florid lan, pou ta patisipe ladan li, w ap kapab fè donasyon pa w la o telefòn. W ap kapab rele, ou pa bezwen rele non, paske n ap an dirèk avèk Zelle, nimewo Zelle pou sware a, kote ke w ap kapab Zelle, ou konprann, pou bagay. Rele Bawo li depi kounye a, ban m wè si Erwin est là. M te kapab mete Erwin nan live lan. Tag Erwin Papillon pou mwen, di l mwen voye yon envitasyon ba li pou ke li kapab monte nan live lan, paske se ap yon trè bòn inisyativ pou ke Erwin ta di de mo, li kapab di nou. Restoran n ap fè lan, se yon trè restoran 5 star, yon restoran ayisyen de klas, yon restoran ayisyen ki fè bon manje, yon restoran ayisyen ki gen bèl, bèl, bèl front store. Ok, ou ka chita deyò, ou ka chita andedan, sa pral sanble, sa pral depann de ou menm. Men apèl sa mwen fè l a tout fanm, a tout fanm ayisyèn, a tout fanm vanyan, fanm kreyòl yo, fanm ki gen manman yo ki te mouri nan kansè, fanm ki gen mari yo, ki gen papa yo, ki gen zanmi yo, kouzin yo, sè yo. Demen si Dye ve, li se yon devwa pou patisipe avèk nou. Si nou menm nou kapab soutni yon lòt moun pou maladi sa pa tiye l, yon lòt moun ki pa gen devan, ki pa gen dèyè, paske moun Ayiti yo, malad sa yo an Ayiti, yo pa gen devan, yo pa gen dèyè. Espwa yo se yon moun ki pou vin ede yo. Espwa yo, ou imajine yon timoun 13 an ki gen kansè, yon timoun 13 an ki gen kansè, ki konte tout espwa l se sou yon lòt moun. Ok? Tout espwa l se sou yon lòt moun. So, se sa k fè ke nou menm nou vini avèk inisyativ sa. Pa bliye mete yon bagay woz sou ou, jis pou reprezante kansè la. Si w vle abiye tou de woz, sa va. Ou vle mete yon cheve woz, sa va. Ou vle mete yon mouchwa woz, ou vle pote yon valiz woz, ou vle mete sandal woz. Tacha bèl, n ap tann ou cheri. Prezans ou sipoze la. Manman w te mouri nan kansè. Mwen vrèman dezole pou m tande sa. Men m si ke si manman w nan peyi etranje, manman w te jwenn tout swen, men maladi a tiye l kanmenm. E imajine w yon moun k ann Ayiti ki pa gen swen ditou, epi k ap jemi avèk yon kansè k ap manje l andedan. M ap mande tout fanatik Blondedy, tout moun ki sipòte Blondedy, tout Blondedinetèz, m ap mande tout machann Blonde Light yo, demen si Dye ve, Stéphanie, fè deplasman, Mondy Store, fè deplasman, Shay, Shay Gédéon, fè deplasman. M ap mande tout fanm an jeneral vin patisipe, pote sa nou genyen, sa nou kapab bay. 1 dola, 2 dola, 10 dola, 100 dola, 1000 dola, 10 000 dola, 20 000 dola, kèlkeswa sa ke ou kapab bay la, l ap itil yo. M ap raple w ke kòb la pa pral nan pòch nou, kòb la pa pral vin jwenn nou, kòb la pral jwenn òganizasyon sa a an Ayiti dwat pou li menm, pou ke li kapab kontinye ede. Yo ede anpil moun deja. Yo pran swen anpil moun deja. Yo fè mirak nan vi anpil moun deja. Yo bay anpil fanmi espwa deja. Men kounye a, yo lage, yo bezwen sipò nou. Yo bezwen vwa pèp la, pèp ayisyen an. Yo bezwen pli presizeman vwa fanm yo. Yo bezwen pli presizeman fanm ki pèdi manman, ki pèdi sè, ki pèdi mari yo, whatever ou pèdi, whatever moun ou te pèdi nan kansè a. Nou bezwen w. Ou menm ki pa pèdi pèsòn moun nan kansè. Ou menm ki pa gen pèsòn moun Bondye chwazi w, ou son ou rachte kote ke ou pa gen ankenn moun ou k ap sibi de mouvman kansè. Nou still bezwen èd ou. Paske genyen Ayisyèn ki konte sou ou. Manmi Monèt, n ap tann ou Manmi Monèt demen si Dye ve. Nan Bawoli restoran, se la ke n ap jwenn aktivite sa a. Se la ke pou nou vini nan aktivite sa a. Ou pa bezwen gen kansè pou patisipe ladan l. Se yon mouvman ki reklame tout fanm, li reklame tout gason, li reklame èt imen an jeneral. Depi w ap viv, w ap respire, ou gen espwa, ou gen mwayen, ou gon kote ou ka foure men pou rale yon dola sòti, n ap mande w pou fè sa demen si Dye ve, pou rale dola a sòti demen si Dye ve. Paske timoun yo an Ayiti k ap soufri a kansè a bezwen w. Gran medam yo, dam yo, demwazèl yo, jenn fanm, jenn gason yo, yo bezwen w nan moman sa la. Yo bezwen bous ou. Yo bezwen w foure men nan valiz ou rale yon dola. Yo bezwen w retire 10 dola nan kòb ou pral peye kay la pou fè yon sakrifis pou ba yo l, pou yo menm yo kapab gen yon medikaman, pou yo ka dòmi soulaje, pou yo ka al nan kimoterapi. Mwen bezwen w. Mwen bezwen w. Mwen bezwen w. Mwen bezwen èd ou. Mwen bezwen vwa w. Mwen bezwen bous ou. M bezwen men w pou l antre anndan bous ou. Mwen vle pou sansibilize avèk mouvman sa a. Paske lè nou gon ti tèt fè mal, nou gentan kouri nan emèjennsi isit. Yo gentan ban nou konprime nenpòt ti pwoblèm nou gen. Imajine w on moun ki pa gen lopital an Ayiti, ki pa gen rele, ki pa gen reponn, k ap avèk on maladi k ap manje l. Gade pitit fi w la, gade pitit gason w lan k bò kote w la jodi an la pandan w ap gade live la. Ki laj li pou l ta gon kansè? Paske m aprann gen timoun 13 an. Òganizasyon sa gen timoun 13 an ki gen kansè. Gade l si se ta pitit pa w la. E nou youn pa epanye, maladi pa epanye pèsonn moun. Nou youn pa epanye. Nou tout ka ladan l. Ann pote kole. Ann met men ansanm. Ann ede fanm yo ki nan nesesite, ki gen breast cancer. Gen fanm se koupe pou yo koupe tete w. Imajine w jan ti tete w bèl nan mayo w. Kounye a se koupe yo pral koupe l. E w pa menm gen kòb pou yo koupe l la menm pou yo ba w lavi. Imajine w ensekirite sa ka fè sou yon fanm, jan sa kapab twomatize yon fanm pou fanm nan pèdi sen l. Ok? Pou fanm nan pèdi sen l. Imajine w menm ou gen 2 sen pa w yo. Ou konprann sa m di w lan? Epi li menm li pral pèdi pa l la. Non sèlman l pral pèdi l, li poko menm gen kòb pou l peye pou l pèdi l lan menm pou l ka sove lavi l. So m ap mande w jodi an silvouplè, antre nan konsyans ou, antre nan kè w, antre nan pati ki pi fon nan ou menm nan. Demen si Dye ve, fè deplasman, fè efò a. Menm si w gen travay pou w ale, fè efò pou w la. Si w pa ka la tou pandan w nan travay la, lè n ap bay nimewo Zelle la, paske òganizasyon an ap voye yon moun ki pou kanpe avèk nou. Rale pòch ou, rale kat ou, rale Zelle ou, rale Cash App ou. Voye sa w kapab la. Nou pa mande w anpil. M di w si se yon dola w genyen m ap pran l. Men si w ban m 10 000 dola tou, m ap pi byen kontan. E n ap site non chak moun nan live lan ki fè yon donasyon. Chak non moun ki fè yon donasyon, n ap site non w pou nou di w mèsi nan live la. Mwen swete ke ti mesaj sa rive jwenn nou. Mwen swete ke nou tande ti mesaj sa. Mwen swete ke li rantre nan zòrèy nou, li rete nan tèt nou. Demen si Dye ve, prezans ou reklame, prezans ou enpòtan. Mwen konte sou nou fanm ayisyèn. Rele restoran Baroli, ale sou Google paske m ap eseye rele Erwin, mwen pa ka jwenn Erwin. M pa ka jwenn Erwin, men antre nan Google nou sou entènèt nou, n ap jwenn Baroli restoran.